Sòm 18. Pou chèf sanba yo. Se chante sa a David, sèvitè Seyè a, te chante pou Bondye lè Bondye te delivre l anba Sayil ansanm ak tout lòt ènmi l yo. Ala renmen mwen renmen w, Seyè! Se ou menm ki tout fòs mwen. Se ou menm ki twou wòch kote m kache a. Se ou menm ki sèvi m ranpa. Se ou menm ki delivre m. Ou se Bondye mwen. Se ou menm ki pwoteje m. Se nan ou mwen mete tout konfyans mwen. Se ou menm ki tout defans mwen. Se fòs ou k ap sove m. Se anba zèl ou mwen jwenn kote pou m kache. Mwen rele Seyè a, li delivre m anba lènmi m yo. Lwanj pou Seyè a! Lanmò te fin vlope m. Mwen te pè lè m wè tout malè sa yo tonbe sou mwen. Privye lanmò te tonbe sou mwen yon sèl kou. Kote m vire, mwen wè lanmò devan m. Nan mizè mwen te ye a, mwen rele nan pye Seyè a. Mwen mande Bondye m nan sekou kote l chita lakay li a. Li tande vwa mwen, rèl mwen rive jouk nan zòrèy li. Lè sa a, latè pran tranble, li souke, mòn yo pran tranble, jouk nan rasin yo. Yon sèl frison pran yo, paske Bondye te an kòlè. Lafimen t ap sòti nan twou nen li, yon gwo flanm dife ak mòso chabon tou limen t ap sòti nan bouch li. Li bese syèl la, li desann avè yon gwo nyaj nwa anba pye li. Li moute sou do yon zanj cheriben, li t ap vole, yon kouran van t ap pouse l ale. Li kache kò l nan fènwa, yon gwo nyaj pwès plen dlo te vlope l toupatou. Anpil lagrèl ak anpil chabon dife t ap sòti nan gwo limyè ki t ap klere devan l lan. Seyè a pran gwonde nan syèl la. Bondye ki anwo nan syèl la fè tout moun tande vwa li. Li voye flèch li yo, li gaye tout lènmi m yo, li fè yo tout kouri ak kout zèklè. Lè ou an kòlè, Seyè, van yo sòti ak fòs nan twou nen w. Lè konsa, moun wè fon lanmè a, fondasyon an te parèt aklè. Seyè a rete nan syèl la, li lonje men li, li pran m. Li rale m sòti nan gwo dlo yo kote m te ye a. Li delivre m anba gwo lènmi m yo, anba tout moun sa yo ki te rayi m epi ki te pi fò pase m. Lè m te nan tray, yo pwofite atake m, men Senyè a te soutni m. Li wete m nan move pa a, li delivre m, paske li renmen mwen. Senyè a ban m rekonpans mwen, paske li wè m mache dwat devan li. Li ban man benediksyon, paske li wè m inosan. Mwen te obeyi lalwa Seyè a, mwen pa vire do bay Bondye m lan pou m fè sa ki mal. Mwen fè tout sa ki nan lalwa li, mwen pa janm dezobeyi kòmandman li yo. Li konnen mwen pa antò. Mwen kenbe kò m pou m pa fè sa ki mal. Se konsa li ban m rekonpans mwen, paske mwen mache dwat devan li, paske li wè m inosan. Ou menm, Seyè, ou kenbe pawòl ou ak moun ki kenbe pawòl yo. Ou bon ak moun ki bon. Ou pa fè ipokrit ak moun ki pa fè ipokrit avè w. Men, ou malen ak moun ki malen. Ou delivre moun ki soumèt devan w, men ou desann moun ki konprann yo pa kamarad pèsòn. Seyè, ou se limyè mwen, ou se Bondye mwen, se ou ki rete m nan fènwa kote m te ye a. Avè ou, mwen fonse sou bann lènmi m yo ki amè jouk nan dan. Avèk ou, mwen eskadale miray ki sèvi yo defans. Bondye o! Tout sa ou fè bon nèt ale. Ou toujou kenbe pawòl ou. Ou pwoteje tout moun ki kache pwoteksyon anba zèl ou. Ki moun ki Bondye, si se pa Seyè a? Ki moun ki pran defans nou, si se pa Bondye nou an? Se Bondye ki ban m fòs. Li fè m mennen yon vi san repwòch. Li asire pye m tankou pye kabrit. Li fè m mache sou mòn yo san m pa tonbe. Li montre m jan pou m goumen. Li ban m fòs pou m sèvi ak pi gwo banza ki genyen. Se ou menm, Seyè, ki pwoteje m. Se ou ki delivre m. Si m pa kapab leve kanpe, se paske ou renmen m. Pouvwa ou pa kite m tonbe. Ou pa kite yo bare wout mwen, mwen pa janm pèdi pye. Mwen kouri dèyè lènmi m yo, mwen jwenn yo. Mwen pa tounen jouktan mwen pa fin kraze yo nèt. Mwen jete yo atè, yo pa ka leve. Yo tonbe, mwen mete pye m sou kou yo. Ou ban m kont fòs pou batay la. Ou fè lènmi m yo mande m padon. Ou fè lènmi m yo kouri devan m. Mwen disparèt tout moun ki rayi m yo. Y ap rele, y ap mande sekou, men pa gen moun ki ka delivre yo. Y ap rele Seyè a, men li pa reponn yo. Mwen kraze yo. Yo tounen pousyè van pote yo ale. Mwen mache sou yo tankou sou labou nan lari. Ou delivre m anba pèp rebèl sa a. Ou mete m chèf pou m gouvène sou tout nasyon yo. Pèp mwen pa t janm konnen. Se yo menm k ap sèvi m. Moun lòt peyi yo ap flate m. Kou yo tande vwa m, yo obeyi. Yo pèdi tout kouraj yo. Yo sòti kote yo te kache a, y ap tranble kou fèy bwa. Viv Seyè a! Lwanj pou moun ki pran defans mwen an! Se Bondye ki delivre mwen. Ann fè konnen jan li gen pouvwa a. Se Bondye ki pran revanj mwen. Se li ki mete pèp yo anba pye mwen. Li sove m anba lènmi m yo. Li wete m anba moun ki t ap konbat mwen yo. Ou delivre m anba asasen yo. Se ponyèt sa a, Seyè, m ap fè moun lòt nasyon yo konnen ki moun ou ye. M a chante pou fè lwanj ou. Bondye delivre wa li anpil fwa. Li moutre jan li p ap janm sispann renmen David, moun li te chwazi a, ansanm ak pitit pitit li yo pou tout tan.